Bonjou, bonswa, kijan nou ye, kijan nou ye? Nou konnen deja, non pa m se Ingrid, byenvni sou Aprann ak Kontan, kote k ap ka aprann pale espanyòl ak anpil lòt bagay. Ok, jodi an timoun, nou pral wè atik yo, yon klas ke nou t ap mande m anpil anpil. E jodi an klas n ap wè an, se sou atik defini. Ok, atik defini yo an espanyòl, nou gen el pou maskilen epi los pou maskilen pliryèl. Apre sa, nou gen la pou feminen epi las pou feminen pliryèl. Ok, kilè nou ka anplwaye atik defini an an espanyòl? Nou ka anplwaye atik defini an espanyòl. Defini yo, nou ka anplwaye an espanyòl lè n ap pale de yon ka ki espesifik. Ok, pa egzanp, Juan es el primo de Luis. Ok? La nou mansyone, nou espesifye ke Jean se kouzen Luis. Ok? Apre sa, nou ka anplwaye atik defini yo ankò, se lè n ap pale de yon bagay ke nou te gentan mansyone anteryèman, oubyen yo gentan konnen de kisa n ap pale. Pa egzanp, la comida está deliciosa. Ok? Piske nou chita sou yon tab, tout moun gentan konnen de kisa n ap pale, ke se manje a. Ok? La ou di, manje an li gou. N ap wè an espanyòl gen kèk kote yo itilize atik, kote ke an kreyòl oubyen an franse, yo pa t ap itilize atik nan fraz sa. Ok? N ap wè devan lè, pa egzanp, pou yo di lè an espanyòl, si yo di son las 4:30, ok, li 4 è edmi, ou oblije mete atik defini devan l ki se atik feminen, ok? Rezon an se paske hora se feminen, se feminen, padon. Nou gen devan lè, nou gen devan señora, señor, ok? Yo mete atik devan yo, oubyen señorita. Men kilè ou ka anplwaye atik devan señora, señorita avèk señor? Pa egzanp, se si ou pa pale avèk moun nan dirèkteman, ok? Nou gen kòm egzanp, el señor de los chocolates no vendrá hoy. Ok? M ap pale avèk yon moun, m ap di l ke mesye konn vann chokola, li p ap vini jodi a. Mwen di l sa, ok? El señor de los chocolates no vendrá hoy. Men si m t ap pale avèk moun nan dirèkteman, moun k ap vann chokola, m t ap sèlman di l señor. Ok? M pa t ap bezwen met atik devan. Nou anplwaye atik se devan pousantaj. Ok? Pou di pousantaj an espanyòl, pa egzanp, el 15% de los alumnos reprobaron. Ok? 15% nan elèv yo, yo pa t pase matyè la. Apre sa, n ap jwenn ka patikilye an espanyòl ki se kote ke w ap wè gen de non feminen, yo mete atik maskilen devan, se pou yon meyè pwononsyasyon, ok? Pa gen yon definisyon espesifikman pou sa, se sèlman pou yon meyè pwononsyasyon. Pa egzanp, devan yon seri mo kote A aksantye oubyen H lan, ok? Nou konnen an espanyòl, H lan toujou rete myè. Pou otan, depi A aksantye, yo mete L devan l pou yon meyè pwononsyasyon. Men pa kont, lè l o pliryèl, l ap toujou rete las, ok? Jan non an ki se feminen an, li pa ditou chanje. Nou gen egzanp, el agua, ok? Agua ki se dlo. Mo an se agua, se yon mo feminen, pou di l o maskilen, w ap di el agua. Ok? Ou konnen an espanyòl, nou fè lyezon. Sa vle di, ou ka di el agua. Apre sa, o pliryèl, se las aguas. Jan m te di nou an, o pliryèl, li pa chanje. Ou mete atik ki koresponn nan. Nan ka sa, ki se atik feminen pliryèl. Ok? Pou H myè a, nou gen egzanp hacha, ok, ki se rach. Nou di el hacha, epi o pliryèl, n ap di las hachas. Apre sa, n ap jwenn lo. Lo se yon atik an espanyòl la pou moun ki, pou debitan yo. Li toujou difisil pou yo konnen, ah, kilè m ka anplwaye lo, kilè m ka di lo an espanyòl, kòman sa, m pa konn kilè pou m di lo, kilè pou m di el. Nou pral wè, nou pral pran egzanp trè fasil ki trè klè, ok, sa pèmèt ou konnen kilè ou ka itilize lo an espanyòl. Lo an espanyòl, ou ka itilize l devan nonb òdino, pa egzanp, nominalizasyon, pou di premye, dezyèm, tou sa, ok? Pa egzanp, lo primero. Lo primero que te voy a decir es esto. Premye bagay m ap di w se sa. Ok? La ou itilize lo. Apre sa, nou itilize lo devan yon seri adjektif. Ki adjektif? Pa egzanp, si m ap di importante. Ok? Lo importante oubyen lo más importante de todo esto es que estés siempre para mí. Ok? Sa k pi enpòtan nan tout sa, se pou toujou prezan pou mwen. Sa vle di devan adjektif, nou anplwaye lo. Apre sa, nou ka anplwaye lo devan patisip. Pa egzanp, lo pasado es pasado, ya no hay que hablar de eso. Jan m di nou an, ok, kòmsi pase an se pase, li rete nan pase, nou pa pale de sa ankò. Nou gen twa pwen m ba nou ke nou ka itilize lo an. Nou gen nonb òdinè, jan m te di nou, primero, segundo, ok, lo primero es esto, m te pran egzanp sa avè nou. Apre sa, dezyèm nan, se pou adjektif. Ok, adjektif la nou gen lo interesante, oubyen lo importante, ok, konsa ou ka itilize lo devan. Apre sa, pou twazyèm nan, sa m sot apèn di nou an, se patisip, ok, patisip pase an, espesyalman, pa egzanp, lo pasado, ok, lo pasado es pasado, jan m te di nou an, no hay que mirar hacia atrás. Ok? Si nou gen dout, kesyon, nenpòt bagay la, nou ka ajoute nan kòmantè. Lè nou fin gade videyo an, pa bliye abòne, pataje chanèl la pou plis moun ka aprann toujou. E pa ezite poze kesyon nan kòmantè, m ap vini avèk yo pou nou. Nou konnen deja, se toujou yon plezi pou mwen pou m vin avèk klas yo pou nou. E se avèk anpil lanmou mwen pran tan, mwen pran san m pou m prepare klas yo pou nou. M swete nou menm tou pou nou prete atansyon, ok, pou nou konprann. E apati de jodi an, pou m pa tande elèv mwen ap di yo pa ka itilize prenon an espanyòl. Atik yo an espanyòl, padon. E m ap tann nou timoun, nou ka envite yon lòt moun gade videyo tou, pataje chanèl lan, e pa bliye sou kont TikTok lan. Aprann ak kè kontan, n ap jwenn anpil lòt ti bout videyo ki enteresan, ok? E jan m di nou an, pa bliye like, kite yon kòmantè, kòmantè nou yo, yo vrèman konte pou mwen. E m panse nan pwochèn videyo a, m ap kòmanse voye salitasyon pou 5 premye moun ki rive avan yo. M ap tann nou, a la prochaine, bizou bizou.